Medam, mesye, bonswa, bonjou, bon apremidi, byenveni sou chanèl Moun Afè Bon TV. Ebyen wi, nou antre la, evidaman deja avèk yon SOS. N ap lanse SOS la an ijans a tout inite ki nan lapolis lan. N ap mande nou, medam, mesye, degaje nou ale an ijans e pote sekou a komisè Ernst Dorfeuille. Komisè Ernst Dorfeuille se li menm ki arete Félix Badio. Nan moman n ap pale la, komisè a an gran gran difikilte. N ap mande de polisye, si genyen nan nou menm ki gen karaktè, si gen nan nou menm ki respekte tèt nou, ebyen kounya la degaje nou, pote sekou an ijans a komisè Ernst Dorfeuille, medam mesye. Sanbletil ke bagay la kanmenm ase trè grav nan moman n ap pale la, paske nou konnen ke ekip Badio an, ekip Ariel la, se si e sèten, y ap eseye fè tout sa yo konnen pou eseye wè si yo kapab libere Badio. Men nanpèch, komisè a, nan moman n ap pale la, misye an gran, gran, gran difikilte. Yon fwa de plis, nou lanse SOS lan a tout polisye serye, polisye ki gen karaktè, ki gen nanm, ki konprann jwèt la, anje ki gen la. Mezanmi, bagay la trè grav pou kounya la. Evidaman, nou pral ba w plis detay, epi nan kèlke segond, n a pral pale avèk Lionel. Men odela de sa, nou aprann, medam, mesye, bò kote lapolis Beladè ki arete omwen 4 Kolonbyen ann Ayiti. Dabò, ann deja salye Lionel, frè pa m. Lionel, n ap salye w. Se serye, pa gen jwèt. E komisè a ki an gran difikilte pou kounya la, SOS lan lanse. E Lionel, n ap salye w. Wi, frè m. Nou pati. Aktyalite a nan peyi Dayiti tankou lòt bò dlo. Ankò yon fwa nou swete tout moun bon dimanch e poukwa pa ebyen nan kad aktyalite sa Jimmy ebyen yon edisyon espesyal kote ke nou aprann la ebyen nan moman nap pale la komisè Enzo Fèy ki an gran difikilte e san oubliye arestasyon spektakilè ki arive fèt o nivo de la fwontyè plizyè kolonbyen anba kòd kisa yo te vin fè nan peyi a nan pral wè dosye sa ansanm. E san oubliye, ebyen nou wè la, Badio Joseph ki sanse la ap maniganse pou yo ta libere l, gouvènman Ariel Henry a nou konnen, ebyen avèk Badio Joseph, se kòkòt a Figaro, ebyen ansanm de pwen sa n ap gen pou nou devlope, san oubliye dosye kanal la, ke nou p ap bliye Jimmy nan kad emisyon sila. Wi, medam, mesye, depi pou pa di yè dimanch, nou wè ke vizaj komisè an, mwen nou menm sou chanèl, nan chanèl Moun Afè Bon TV, nou pa t deside moutre vizaj komisè an, etandone pa rapò a travay ke l fè an. Men sou tout rezo, nou te gentan wè foto sa ki sou ekran la, nou menm nou pa t vle mete l, men etandone ke l te gentan sou tout rezo, ebyen, nou mete imaj lan jis pou kapab wè. Men sa k pi enpòtan pou kounya la, lè nou SOS an ijans pou komisè an, paske sanbletil ke li an grav difikilte frè m. Ebyen Jimmy n ap antame avèk enfòmasyon sila konsènan komisè Petyonvil la, an pale de Ernst Dorfeuille, nan moman n ap pale la SOS lanse pou popilasyon an, lapolis an jeneral ta fè yon fason pou ta pote sekou a komisè la, poukisa ebyen li an difikilte pa rapò li te arete youn nan pi gwo asasen ebyen ki te konplote pou asasine Jovenel, bon m pap di konplote, youn nan moun ke yo te itilize, ebyen nan moman n ap pale la, ebyen SOS lanse. E nou kapab di M. Dorfeuille Jimmy ki te asime kouraj li e ke sèl arestasyon ki te rive fèt depi apre, ebyen depi apre Claude Joseph te kite tèt primati la, ebyen sèl arestasyon ki te rive fèt pa lapolis anndan peyi a, e sèl arestasyon pami tout prezime asasen yo, ebyen se Joseph Felix Badio, ebyen ki t ap viv nan peyi a la, anba kouvèti Ariel Henry, anba kouvèti lajistis ayisyèn, pou m pa di menm anba kouvèti lapolis ayisyèn egalman, ebyen nou konnen Joseph Felix Badio ki arive jwenn arestasyon l pa komisè Dorfeuille, ebyen nan moman n ap pale la, komisè Dorfeuille ta sanble la, li an gran difikilte, ebyen sanse ekip pouvwa a, pou m pa di Ariel Henry, ap fè yon fason pou ta voye atake komisè a, pou n pa di voye asasine l. Donk, apèl la li lanse, popilasyon an fè yon fason, menm si anpil nan polisye yo, nou gen anpil kritik pou yo, men pou Ernst Dorfeuille, se youn nan polisye, se youn nan komisè pou nou genyen l an memwa pa rapò avèk ak bravou sa ki li arive komèt, ki se arestasyon Joseph Felix Badio, e arestasyon sa a, ebyen ki se yon arestasyon. pèp ayisyen p ap janm bliye, e youn nan moun ki te enplike nan asasina, ebyen, prezidan Jovenel Moïse. Voilà, Èn Dorfeuille, ankò yon fwa. Voilà, mesdames, messieurs, c'est quand même très sérieux, c'est très sérieux. E m ap di nou, an nou pa panike, men lesansyèl, n ap mande komisè a defann tèt ou. Defann tèt ou au maximum. Pou kounye a la, il est encore, li yon ti jan two to pou nou ta di w kiyès ki dèyè sa, byen ke nou tout nou gon ide. E pou kounye a la, èske se de polisye ki ta swadizan atake komisè a la, ou èske se ta yon lòt gwoup gang? Nou poko ka gen enfòmasyon sa a lenstan menm ke n ap pale la, men sanble-t-il, jan nou konfime l pou ou, komisè a ki an gran gran difikilte la, pou kounye a la, evidaman, SOS la lanse, n ap di komisè une fois de plus, defann tèt ou, mesye polisye yo, degaje nou, vin pote ranfò an ijans, an ijans, e n ap mande popilasyon an, popilasyon ki gen kapasite, ki kapab ede pou komisè a, ede l nan nivo ke nou kapab, medam, mesye, fè sa ke nou kapab, paske sensèman, travay sa komisè a fè, evidaman, li merite ke n felisite l, epi sa, nou p ap pran wont sa. Nou p ap pran wont sa. Jodi a la, tout moun wè se gang k ap dirije peyi a, se gang kostime k ap mennen peyi a, sa two lèd, sa parèt two klè. Nou tout nou konn kiyès ki dèyè sa, men jan nou di l, komisè sa p ap pèdi vi l, medam, mesye. Komisè sa yo p ap kidnape l, komisè sa yo p ap kapab pran l. Komisè, n ap di w, popilasyon avèk ou, degaje w, lapolis ki serye yo, mesye, pa kite sa fèt. Nou pa ka echwe nan dosye sa. Se pou nou defann tèt nou, vin pote ranfò imedyatman a komisè a. Men an menm tan tou, èske se yon sipriz? Èske se yon sipriz? M panse ke l pa t yon sipriz, tout moun te konnen deja. Depi w atake Badio, se Ariel w atake dirèk. Depi w atake Badio, se ekip André Michel la w atake dirèkteman. Se gang sa yo ki sou pouvwa w atake. Donk, komisè, m si e sèten ke ou menm bò kote pa w, ou te deja atann ou. Pou kounye a, nou poko gen twòp enfòmasyon pou n konnen kisa k ap pase. Men komisè, jan chèch, jan twouv, se pou yo jwenn sa yo vin chèche an. Degaje w, frè pa m, paske m si e sèten w prepare pou sa. Men brèf, pou kounye a la, medam, mesye, SOS lan, li lanse, se grav e se serye, frè m. Wi, Arnold. Wi, fòk nou di Jimmy, an se ki konsène komisè Ernst Dorphé, depi le jou menm de l'arrestation de Joseph Félix Badio, ebyen genyen menm yon vòs ki t ap sikile sou radyo e kominikasyon lapolis la, pou ke yo te menm fè asasine komisè la. Lè nou di fè asasine, paske yo te menm akize arestasyon an kòm yon ka de kidnapping. Ebyen, Jimmy, tout swit aprè, komisè Dorphé te sòti yon vòs pou te reponn, te di non, se Joseph Félix Badio ke nou arete, e nou wè menm asasen an ki se Joseph Félix Badio te menm fè konnen se yon kidnapping. Donk sa vle di nou eseye konprann kisa k kapab gen la, men kanmenm se pa yon sipriz. Nou te konnen ekip pouvwa a, ekip zanmi Badio yo ki trè solidè, yo di Ariel Henry, yo di tout moun, lòt moun ki patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse yo, ebyen yo t ap bay yon repons, ebyen nou kapab konprann, nou kapab konprann, ebyen aktyèlman la, komisè a ki an difikilte, jan ke n deja di l la, e n ap lanse yon apèl bay tout moun ki yo menm felisite, ki yo menm solidè avèk komisè Ernst Dorphé, pou yo ta fè yon fason ba l sipò, kèlkeswa sipò ke l kapab ye a, sipò moral, sipò jan ke l kapab ye a, Jimmy, ebyen pou ke nou sipòte komisè la, paske kanmenm se youn nan pi gwo arestasyon ki fèt e pa rapò avèk aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, mesye sa ki t ap asasen sa ki t ap sikile lib e libè de la Repiblik, kote ke yo menm arive jwenn, ebyen, asasen an, li genyen machin, plak ofisyèl an posesyon l, sitou aprè pèkizisyon lapolis al fè nan lakay li o nivo Dèlma 42, ebyen Joseph Félix Badio, l'homme et l'assassin très puissant, il est très puissant paske li gen sipò Ariel Henry, e li gen sipò laprimati avèk li, donk nou ka konprann. Li gen sipò menm lajistis ayisyèn avèk li, donk nou ka konprann. Donk jounen jodi a la, fòk nou sera seta, asasen pa ka fè nou pè, fòk nou kanpe kòm e sèl òm, se nou k pou entimide yo, yo pa ka entimide nou. Donk tout moun ap mande tout moun, bay tout popilasyon an, swaye pou nou kapab solidè avèk komisè Ernst Dorphé, kanmenm se yon ak ewoyik ke li arive komèt pandan ke li arete asasen Joseph Félix Badio ki li menm te ap plannen nan la Repiblik an tout kyetid e anba pwoteksyon Ariel Henry, youn nan pi gwo asasen yo. Ebyen pandan se tan Jimmy, donk m panse ke la a tout moun wè, tout moun wè konplo a, donk nou swete Ariel Henry ki kapab lors de son arrivée, lors de son retour, de son prochain retour dans le pays, pèp la kapab tou fè yon va sou li pou ke yo arete l, poukwa pa, n ap mande tout lapolis pran responsablite yo, paske si Joseph Félix Badio anba kòd, Fòk Ariel Henry anba kòd tou, sa fòk nou di l, fòk nou lanse yon apèl jeneral pou ke Ariel Henry menm li kapab mare trè pwochènman, pou m pa di dans les minutes qui viennent, Jimmy. Kanmenm, se trè serye, medam, mesye. Nou lanse une fois de plus SOS lan. Nan lè sa, ou konnen ke chanèl sa nou menm, nou pa vin pou lapè, nou kanpe bò popilasyon an, bò kot pèp lan. Evidaman, tout, depi nou gen yon moun ki an difikilte, yon moun ki ap fè yon bon travay, se devwa nou. Epi nou toujou di l, nou menm nou pa vin pou n dòmi. Men senpleman, m panse ke nou konprann anje ki gen la. Depi w tande komisè an difikilte konsa, se si e sèten, nou deja konnen ke gen anpil swadizan gwoup nèg la ki ap gade pou wè si yo te kapab libere Félix Badio, sa se klè. Se klè, mesye, mete gason sou nou, moutre ke n pwofesyonèl, paske nou konnen ke Ayiti, souvan atak sa yo, se zòn minwi, inè, de, twazè di maten, se souvan lafen semèn yo fè l. Donk, lè w konnen bagay sa yo, ou pa ka ap dòmi, zye fèmen. Epi komisè, m si e sèten w ap tande nou la, nou espere ke tout bagay ap kòrèk pou ou, men komisè, depi se katouch ke w genyen, depi se minisyon w genyen, lage l nan kò yo, defann tèt ou une fois de plus. Men jan nou di l, medam, mesye, tout moun konnen, ebyen, se si e sèten, la difikilte an, se si, nou konnen ke y ap eseye wè si yo kapab libere Félix Badio, se pa lòt bagay. Se pa lòt bagay, se Badio y ap eseye wè si yo kapab libere, antwot, ki fè ke w wè y ap entimide komisè a konsa. Medam, mesye, lapolis serye yo, mesye Bsap ki serye yo ki nan zòn nan, degaje nou pote sekou a komisè an pou nou, ijan, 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 paske kou di sa, desepsyon sa, nou p ap pran l, popilasyon an p ap pran l, paske kòman, a kisa sa pral sanble, en? Deja ke yo pa respekte nou nilpa, pou tande yon komisè fè yon travay konsa, yon komisè fè yon travay konsa pou ke sa poko gen 48 è pou tande vil an difikilte, pou tande vil menase akoz de gwoup gang Ariel Henry an, epi sa k pi rèd lan, sa k pi rèd lan ou tande gon kominote entènasyonal k ap sipòte l. Ou tande gon kominote entènasyonal, kounye a la kiyès ki atake komisè a? Kiyès ki atake l? Se pa lòt moun ke gwoup Ariel lan. Se pa lòt moun ke sòlda Ariel yo. Se yo k dèyè mouvman an, medam, mesye. Donk nou konprann sa. Se serye. Epi bò kote komisè an, moun ki lòt gwoup moun ki ap sipòte l, ki konnen l, mesye, degaje nou pou nou pot sipò a komisè a. M pa bezwen konn a ki gwoup, kiyès moun ki te zanmi l, kiyès moun ki pa t zanmi l, sa pa enterese nou. Men se senpleman fòk komisè a sòti vivan nan dosye sa, epi nou di l yo p ap kidnape l, se yo k pou viktim. Komisè, mete granmoun sou ou. Wi, Lano. E Jimmy, fòk nou di tou, fòk nou di tou, se pa sèlman posiblite ki genyen pou yo ta libere Badio Joseph, men gen posiblite tou, a tou pri, kòman yo te kapab elimine l nan prizon, e pou m pa di, kòman yo te kapab arive etèn souf li, paske nou konnen Joseph Félix Badio, ebyen, misye reprezante la yon menas pou Ariel Henry pa rapò avèk volonte ke l genyen pou l ta kapab bay dcpj enfòmasyon, oubyen ann di bay anpil enfòmasyon a jisteman enstans jidisyè yo, ke anpil, anpil ladan yo nou konnen sa deja, men si tout fwa yo pa ka libere l, ou ka sezi tande Joseph Félix Badio fè tèl maladi, gen tèl malalèz, ebyen li mouri. Sa tou, se de bagay ki posib. Se de ka ki posib. Donk sa vle di nou wè, se sa k fè w wè, menm avoka Martine Moïse la mande pou yo pwoteje Joseph Félix Badio. Sa vle di, n ap pale de avoka Martine Moïse la, Jimmy, ki mande pou non sèlman pwoteje, evite pran menm yon ti epeng, ti tèt pa pike Joseph Félix Badio, paske yo konnen ki sa k kapab fèt, ki konfli k kapab monte la, si yo wè yo pa ka libere l nan je tout moun, yo fè yon fason yo ta kapab asasine l, swa ba l yon piki anndan, paske nou konnen, menm si yo te fè l, gen kèk Kolonbyen, gen kèk Kolonbyen, gen plizyè nan Kolonbyen yo ki nou tande ki te mouri anndan prizon an, men jounen jodi a la, Joseph Félix Badio gen anpil, e anpil moun fikse sou li, zye anpil moun fikse sou li, pwojektè lopinyon piblik fikse sou li pa rapò avèk sa k kapab rive, men kanmenm, c'est une très grande arrestation ki kapab mennen nou sou dè pis, kapab fè nou detekte anpil lòt asasen, menm si nou ta konnen yo deja, men yo te gen odas, yo t ap plede, sa k te kòmanse plede non koupab, sa ke lapolis poko arete, sa ke FBI gen pou vin pran la a, yo poko pran, men nou panse ke la a sa se kanmenm yon arestasyon k ap mennen nou kanmenm vè la bòn wout pou ke nou arive detekte tout koupab yo, pou m pa di anpil ladan yo, Jimmy. Vwala, evidaman, medam, mesye, jan nou di l, kote respè nou, kote respè tèt nou, e jan zanmi an di, kote dignité nou? Medam, mesye, nou pa kòmsi nou menm pou travay ke n ap fè, pou moun ke nou ye an, pou sa ke nou reprezante a lechèl entènasyonal, pandan n ap pale de chanjman, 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 n ap di wi, kanal la, l ap fèt, kanal liberasyon an, kanal de chanjman, men kanal la pa ka rete senpleman Wanament. Ou menm ki Pòtoprens la, ou menm ki Pòtoprens, mesye, kòmanse vle antre nan chanjman tou, paske sa li inakseptab. Li vrèman fè lèd nan zye piblik lan, nan zye tout moun ki gen espwa. Paske pandan n ap pale la, wi kanal la pote yon espwa pou nou, men vagabondaj ki gen la nan Pòtoprens lan, li vrèman fè lèd, li inakseptab, medam, mesye. Nou toujou di l, Pòtoprens pa reprezante tout peyi an, men jodi a la, kòman w konprann Félix Badio ki asasine, misye se youn nan sispè kle nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, ki oze fè zak sa, pou jodi a la, pou se nou menm ki ap lanse SOS akoz ke komisè a te fè arestasyon sa. Donk, medam, mesye, se serye. Pou kounye a, nou poko gen twòp detay sou sa, men m panse ke disi fen emisyon an, nou gen pou nou ba w plis detay, epi n ap mande komisè a si l kapab rantre an kontak avèk nou, rantre an kontak avèk nou pou fè yon ti pale si w kapab. Men lesansyèl, 514 567 1065, komisè Ernst, popilasyon avèk ou, rèd, rèd, rèd. Nou menm, nou pa ka nan dòmi. Nou pa ka nan dòmi. Eta Ayiti ye la, yon moun ki nan peyi sa k ap dòmi de zye fèmen, se ke w se yon mò, ou se yon mò, ou se yon zonbi modifye. Ou pa ka an Ayiti pou ap dòmi de zye fèmen. Dyaspora nou menm, nou kanpe rèd la pou peyi an, jan nou toujou di l. Evidaman, n ap avanse, m panse talè konsa nou pral eseye ba w lòt detay sou sa, an esperan ke n ap gen lòt detay. Wi, pou komisè an, n ap raple w ke se depi sou Doktè Claude Joseph, ki aprè kòmsi yo te fin met manda, te gon bagay ki fèt, men avan sa, anyen lòt pa fèt. Epi arestasyon sa, si se pou Ariel, nou konnen li pa t ap janm fèt. Donk, n ap di lanati pran responsabilite l, etan done nou konnen ke Ariel nan Meksik, mezanmi, sa se yon lòt ankò ki pa ta dwe antre nan peyi an. Etan done nou konnen pa gen moun ki pou fè travay la, n ap di lanati pran responsabilite l, se avyon l pral moute. Li pral moute avyon, avyon an li pa oblije rantre, li pa oblije rive. Paske gon ekip esklav anndan peyi sa k ap sipòte chèf gang sa, k ap sipòte, sa fè mal pou tande Ariel la nan Meksik la, talè w pral tande li pral rantre Ayiti. Kòmsi ryen netè. Kòmsi ryen netè. Donk, kòm pa gen moun ki pou fè travay la, DG an pa ka fè travay la, ebyen n ap oblije fè apèl a lanati, epi fòk ou gen kouraj pou di l lanati pran responsabilite w. Wi Lionel, an nou avanse frè pa m. Bon, pwobableman Jimmy kapab gen lòt moun nan avyon an, bon, nou kapab di, men Jimmy fòk nou di. Depi w nan avyon avèk Ariel Henry se gang ou ye frè m. Depi w nan avyon avèk Ariel Henry se gang ou ye, tou kou. Ann avanse, ann avanse. Ou pa ka, valè. Alò Jimmy, alò Jimmy, Je vais continuer. E fòk mwen di Jimmy, se pa sèlman komisè Dorfeuille, te gen lòt polisye, anviwon 3 lòt ajan polisye, e ki yo menm te trè brav, ki te patisipe nan arestasyon, ebyen, Badio, Joseph Félix Badio a, ebyen, polisye sa yo tou Jimmy, gen anpil ladan yo, daprè enfòmasyon ke m genyen, k ap resevwa presyon, k ap ba yo gwo presyon nan telefòn, k ap resevwa apèl enkoni, e polisye sa yo, si tout fwa ke yo pa kapab, ebyen, pèsekite yo, swa pou yo fè yo kite peyi an, men yo kapab egalman transfere yo, ou ka sezi tande wè gen nan polisye sa yo, dans les mois prochains, ou tande yo transfere yo Tibiwon, yo transfere yo, ebyen, Fò Libète, yo transfere yo byen lwen anndan peyi an, kote trè lwen, dans les milieux ruraux, an siy de pinisyon pa rapò avèk, ebyen, e patisipasyon yo nan arestasyon Joseph Félix Badio, ke nou menm, ke tout pèp ayisyen an, ke dyaspora a, yo menm, yo te jije kòm yon aksyon, ebyen, ewoyik, ke komisè Ernst Dorfeuille li menm, li te pèmèt, li te reyalize nan kad, e fòk nou di tou Jimmy, depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, nou konnen gen yon gwoup de polisye ki te melanje avèk popilasyon an, ki te pwosede avèk arestasyon plizyè nan kolonbyen yo. Men depi lò, aprè ke lansyen premye minis Joseph, Claude Joseph te kite tèt primati la, pa t janm genyen yon operasyon lapolis nasyonal te arive fè anndan peyi a. Alò, byen ke operasyon sa a, se pa yon, arestasyon sa a, Jimmy, se pa yon operasyon ke Frantz Elbé te òdone, se pa yon arestasyon menm Frantz Elbé te okouran, sa vle di Frantz Elbé p ap janm dakò avèk arestasyon ki fèt la, paske nou konnen menm Frantz Elbé sa a pa janm leve ti dwèt li pou ta pèmèt aske gen Joseph Félix Badio te arete, okontrè yo t ap pwoteje Joseph Félix Badio pandan se tan yo te ba l machin, plak ofisyèl, pandan se tan te gen kouvèti Ariel Henry. Donk nou kapab di se youn nan inik arestasyon lapolis rive fè sou m p ap di sou, pandan ke Ariel Henry li menm li premye minis, men pa bliye, pandan yo arete Joseph Félix Badio, Ariel Henry pa t nan peyi a, se si e sèten, si l te nan peyi a, sa te ka pa fèt, ou te ka wè, pandan yo arete Joseph Félix Badio a, ebyen ou te ka wè Ariel Henry delege lòt milisyen li pou t al, ebyen, tire sou polisye sa yo, pou t al pran Joseph Félix Badio nan men polisye yo, men kanmenm, a l'absence d'Ariel Henry, ebyen, sa rive fèt kanmenm, n ap di bravo. Men nou konnen nèg isit abitye fè l deja, menm jan yo te arete Vitelhomme, anvan Vitelhomme te rive nan komisarya Petyonvil, yo te gentan fè lage l la, ebyen, menm jan tou, e nou wè, yo pa t gen posiblite pou yo te fè l konsa, paske M. Dorfeuille te detèmine e yo te tou kriye pou popilasyon te okouran ke se Badio Joseph Félix Badio yo te arete, ebyen, sa k fè sa pa t finalman bòykote. Ebyen, kanmenm, nou kapab di, lapèl, yon apèl jeneral ki lanse, pwoteje, bay sipò a, jisteman, M. Dorfeuille, le commissaire de police de Pétion-Ville, ki li menm arive komèt aksyon sila, yon aksyon ewoyik ke tout moun rele l Jimmy. Egalman, pandan n ap pale de sa, medam, mesye, la n ap tou touche, e nou konnen ke arestasyon Félix Badio a, se yon arestasyon nan moman n ap pale la, e ni ou menm, ni mwen, tout moun konnen trè byen arestasyon sa lage anpil nèg nan kouri la, epi m ap salye plizyè zanmi, plizyè zanmi ke nou pa bezwen idantifye yo ki konnen, e arestasyon Félix Badio a la, gen anpil nèg la, gen anpil moun non sèlman nou konnen ki pral jwenn sanksyon, gen anpil la ki konplis, non yo site nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, ebyen destinasyon an kounya la, medam mesye, etan done yo pa ka al Repiblik Dominikèn, piske se menm vòlè yo, se menm gang yo, ebyen destinasyon an nou tande gen anpil ladan yo la ki gentan ap pran direksyon Kiba. Anpil nan moun sa yo ki pral jwenn sanksyon, ki deja kòmanse ap jwenn sanksyon, e ke non yo site nan lanmò prezidan Jovenel Moïse, medam mesye, jan nou di l, ebyen, Kiba pou kounya la, sanble-t-il ke se destinasyon yo. Nou te deja pale w de, sanble-t-il, bò kote ansyen depite Gary Bodeau, e misye ta pran direksyon Kiba, epi nou konnen ke bò kote animal politik la, li menm ki te pran pòz ke li te gen pwoblèm, li te gentan jete l Kiba. Donk, evidaman, nou tande gen lòt egalman ki pran deja direksyon Kiba la, evidaman, etan done nou pa gen gouvènman, men mezanmi, Kiba, ou pa ka fè nou sa. Ou pa ka fè nou sa, Kiba. M konnen ke dabitid Ayiti toujou gen yon trè bòn relasyon avèk ou, men etan done ke se yon gang ki nan tèt peyi an, m kapab konprann ou pa vle negosye avèk sa. Men brèf, fòk sa chanje paske nou pa ka ap kouri dèyè vòlè pou y al kache la Kiba, pou y al kache lòt kote. Epi ou menm ki Kiba, m konnen gen anpil frè n ak sè n ki nan dyaspora nan peyi Kiba. Mesye, depi nou jwenn yo, se pou nou manyen yo, se pou n pale avèk yo, se pou n satiyèt yo, se pou n denonse yo, se pou n filme yo, paske vòlè sa yo p ap fin kraze peyi Dayiti pou y al kache Kiba avèk madanm pitit yo. Ebyen, an nou tou pran ekstrè sa pou ou, medam, mesye, pa bliye nou di w ke nan dosye Félix Badio an, gen anpil nèg ki nan mawon la, men gen yon lòt towo la, medam, mesye, sa, y ap rive sou li kanmenm. Nan jistis prezidan Jovenel Moïse, ou toujou di l, Léon Charles pa fouti inosan. Léon Charles pa inosan nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Se pa Jimmy ki di l non. Sa se selon Pierre Espérance, medam, mesye, nou gen ekstrè a pou ou. An nou pran ekstrè a, ebyen, nan kad dosye arestasyon Félix Badio, ann tande sa. Richard, e kote ke Badio te la, e aprè e yo fin egzekite Jovenel Moïse, Badio t ale nan kay la, li ramase sa l bezwen. Nou rejwi lefèt ke e lapolis jwenn Badio e yo arete l. Gen de eleman ki bon nan lapolis la, se pa tout polis la ki pa bon. E kò polis la pa malad menm jan avèk wo eta majò lapolis la, yerachi a, e se pa tout yerachi a tou ki malad. Badio te la, li t ap sikile libreman. Nan makèt kote y arete l la, li konn ale la souvan. Li konn patisipe nan reyinyon Montay Nwa. M konn, pandan plizyè fwa, m gen plak machin li Montay Nwa, m pa konn kiyès pou m bay enfòmasyon yo. Paske mwen konnen ke li se moun ki pwoteje pa nan pli wo nivo nan yerachi nan lapolis la e otorite nan pi wo nivo nan gouvènman an. Y arete li, misye se yon eleman enpòtan nan ankèt la, kote ke misye se youn nan moun ki planifye, kowòdone e patisipe nan egzekisyon asasina Jovenel Moïse. Badio se yon moun ki te presanti kòm minis enteryè sou e pou gouvènman Ariel Jovenel Moïse. E Bario Badio konnen lafanmi prezidansyèl la trè byen, li te trè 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 pwòch Martine Moïse, yo te gen. anpil entimite, lè m di entimite a, de moun ki te trè close. E kidonk, 15 jou aprè Martine Moïse al pran swen Ozetazini, lè l tounen ann Ayiti, li ale nan kay la pou l al ranmase lajan. E lè sa a te gen yon jij de pè, komisè gouvènman dalò, e minis jistis. Premyè kesyon minis jistis la te Rockfeller Vincent. Premyè kesyon Martine poze Rockfeller Vincent, kilè w ap arete Joseph Félix Badio? E se yon eleman enpòtan. E nou menm nan rnddh nou pral wè li. Mwen menm pèsonèlman m pral vizite misye. Sonje nan yon deklarasyon ke misye te fè nan lane pase, an 2022, novanm 2022, misye te di ke se chen ki pou manje kadav mwen. Sa k fè l te di sa, se paske mwen t ap pale, li toujou ap pale, ke li pa nan kache, e jan l pwoteje pa otorite an plas yo, lè li t ap fè va e vyen ant Dèlma, tanto l dòmi Dèlma, tanto l dòmi Rivi Mitchell. E nan moman ke n ap pale la, depi arestasyon misye a, youn nan moun ki gen anpil difikilte, se Léon Charles. Léon Charles se yon sispèk, jan m toujou di nou, nan asasina Jovenel Moïse. M pa rive konprann kijan fè e ekip ki la kite Léon Charles kòm reprezantan Ayiti nan l'OEA. Ban m atire atansyon nou tou. Ou di se yon kòtèj lapolis ki te mennen Kolonbyen yo jou asasina Jovenel Moïse la. Ou pa konnen èske te gen inite nan lapolis la ki te nan kòtèj sa oubyen se veyikil yo sèlman yo te itilize? Non, se asasina Jovenel Moïse se yon bagay ki te byen planifye. Pa bliye pou rive asasine Jovenel Moïse avan asasina a, moun ki t ap planifye asasina a yo asire yo ke tout baz done yon seri de enstitisyon ki konekte avèk lapolis jidisyè pou fè travay yo rapid, yo te dekonekte baz done sa yo, tankou DGI, imigrasyon, ONI, avèk tout OAVCT. OAVCT se pou sa konsène motosiklèt avèk machin, imigrasyon se pou moun k ap fè va e vyen antre nan peyi a, patikilyèman etranje. DGI se pou idantifikasyon, epi ONI se idantifikasyon. Se pou montre w ke kijan se yon krim ki te byen byen planifye. M pa panse Badio se yon moun ki pral pale, m pa panse ki pral pale devan lajistis ayisyèn ni devan lapolis jidisyè. Men mwen si a 100 pou 100 ke l pral kolabore avèk lajistis amerikèn, l ap kolabore avèk FBI, e mwen si ke nan moman ke n ap pale a la, gen anpil moun ki an difikilte, ki gen pwoblèm. Nan menm rapò sa a, rapò rnddh sa a, li relate ke avan asasina Prezidan Jovenel Moïse la, Ariel Henry pale avèk Badio, apre asasina a tou yo pale. Èske w panse se yon koneksyon ki te fèt, Ariel te okouran de sa k ap fèt la tou? Ekoute, Badio gen koneksyon avèk anpil moun ki nan Leta. Badio nan Leta lontan, depi sou, m konnen la, sou administrasyon, e gen plizyè, tankou Martelly, Jovenel Moïse, e René Préval. Sa vle di, lè Ariel te minis enteryè, Badio t ap travay avè l. E minis afè sosyal tou, li t ap travay avèk li. Ou wè? Kidonk, jan Jan Ariel di, li konnen Badio. Nou sonje, avan ke lapolis jidisyè te transfere dosye e ankèt sa a devan premye rapò a pase li bay lajistis, e Ariel Henry te moute nan yon radyo nan kapital la pou l defann Badio, pou l di moun ke l konnen an pa ka planifye tout bagay sa. Alòske misye se youn nan sèvo konplo ki debouche sou asasina Jovenel Moïse. Nan moman ke n ap pale a la, gen anpil moun ki sou anpil tansyon depi arestasyon. Ou di arestasyon Félix Badio kapab gen enpak sou, alò ou di l gen enpak menm sou ansyen DG lapolis la. Se pa enpak, misye an difikilte kote li a. Paske misye pè, paske yo te ansanm nan kizin nan, nan konplo a. Paske nan konplo ki debouche sou asasina te gen plan A, plan B. Youn se arete li nan yon koudeta e dezyèm nan se asasine l. Men yo egzekite plan B a. E medam mesye vwala e nap tande la se Pierre Esperance kap pale bon se su e sèten misye se pa yon moun kòmsi ou kapab di ke nou fè konfyans a 100 pou 100 men e misye kanmenm bay dè eleman enpòtan men kounya la an nou pa ale avèk emosyon, se kote Pierre Espérance te ye pou l konn tout bagay sa yo? Èske l pa t ladan tou? Kote l te ye, kòman fè misye gen tout detay sa yo, etan done ke se si e sèten nou konnen ke sèvis entèlijans lan gen kèk bagay yo poko la devwale ofisyèlman, men Pierre Espérance bon bagay yo ta di kòmsi se li te anndan kay lan menm li konn tout bagay k ap pase, se yon fason pou m di w ke sa m ap sa l ap di yo nou p ap di se pa vrè non, men Pierre Espérance tou li gen anpil koze pou l pale, paske nou pa kwè fòseman Pierre Espérance si nou t ap chache yon moun ki inosan nan lanmò prezidan, m pa kwè se Pierre Espérance ke nou t ap pran. M pa kwè sa. Ok, n ap kite sa kèlke segonn. Une fois de plus, mesdames, messieurs, c'est quand même très sérieux. E nou relanse apèl la, hein, SOS lan de fason ijan, an ijans, nan lè sa, nan moman sa n ap pale la, alega de komisè Entz Dorfeuille. Nou wè ke aprè ke li fin arete endividi sa, kriminèl sa, ke si popilasyon an te jwenn t ap non sèlman ba l bwa kale, menm dyaspora t ap achte yon tikè first class pou vin benyen l ak kalòt, pou prezidan pa nou an ke yo asasine an, vizyonè nou an, òm sa ki te gen vizyon pou peyi an, ebyen nan moman n ap pale la, ebyen komisè a li an gran difikilte. Nou konnen se si sèten komisè a li pa pou kont li, teknikman li sipoze gen lòt polisye avèk li, men ou konn ki kote w ye, Ou konn nan ki peyi ou ye, ou konn gen nèg la k ap vann, k ap asasine yon prezidan pou 1000 goud, pou 1000 dola, alevwa yon komisè medam mesye. Men jan nou di l mesye, fè fyète nou. Fè fyète nou paske jodi a la, anpil nan nou nan lapolis la, nou fè moun wont, nou bay moun kè plen. Mesye, come on, nou kapab fè mye. E la nou, an nou avanse kanmenm, e paske nou pral touche lòt dosye egalman. E Jimmy, avan ke nou antre, avan ke nou antre nou antame lòt dosye, e mwen m panse, bon, my memory is not short, memwa m pa kout, m pa ka janm bliye kòman Pierre Espérance te patisipe nan asasine karaktè Prezidan Jovenel Moïse. Kòman Pierre Espérance, ebyen li menm, a son epòk, se prèske yon chèf pati politik, RNDDR se te yon pati politik ki te gen Pierre Espérance nan tèt li kòm chèf pati. Pierre Espérance te gen travay li pou l regle, se prezidan Jovenel ke l te konn ap pèsekite. E jiska dat, malgre aprè lasasina prezidan Moïse, Pierre Espérance kontinye krache sou kadav prezidan an. E sonje Pierre Espérance se youn nan moun ki te fè konnen kòmkwa prezidan te gen anviwon 50 milyon dola. Bon, pa ki mwayen èske Pierre Espérance se yon kontab? Èske Pierre Espérance se yon kontab kòmkwa li te gentan wè? Ebyen, menm pandan Pierre Espérance, paske pandan tout tan Jimmy Pierre Espérance ap pale la, gen anpil nan moun k ap gade, k ap gade la, gen ladan yo sik yo ap monte, tansyon yo ap monte, paske yo sonje kòman asasen sa a li menm li te rann larepiblik envivab, ebyen li te nan tèt tout manifestasyon, li te fè tèt li pase, li te fè yon sèl avèk lopozisyon dalò pou ke yo te asasine karaktè prezidan. Pierre Espérance ki kolekte yon pakèt enfòmasyon moun konnen deja, ki sa Pierre Espérance di la moun pa t ko konnen? Tout sa Pierre Espérance ap di la se repetisyon, se bagay nou tout konnen deja. Jounen jodi a la m twouve du mal à comprendre lè se Pierre Espérance ki chita k ap esplike m des choses ki relativ avèk asasina prezidan Jovenel Moïse. Pierre Espérance, ou se youn nan asasen yo, menm si tout, si w pa valè w pa ta enplike nan asasine, nan asasine, asasine prezidan an fizikman, men w te youn nan moun ki t ap asasine l moralman. Donk, m panse ke il n'y a pas lieu à laisser Pierre Espérance ap vin bavade nan figi moun la pa rapò avèk, tout moun sonje istwa mesye sa a. C'est un type qui devrait être derrière les barreaux, se yon moun ke lapolis ta sipoze arete jounèlman. Lajistis ap fè yon travay serye, jounèlman lajistis amerikèn ap aji avèk an tout enpasyalite, Pierre Espérance se youn nan premye moun y ap vin pran la a pou al flanke l dèyè bawo pou l bay esplikasyon de kòman ke gen de bagay l ap di la a, byen ke se bagay nou konnen, men pou l vin bay esplikasyon, èske l te sur les lieux, èske l te sur les lieux, kòman l fè jan l bay esplikasyon. Wi, wi. Vwala, e n ap touche, n ap kite sa kèlke segond, an nou touche jisteman bò kote e lapolis nan Beladè, e medam mesye okazou, si nou pot, si nou pa t okouran, ebyen gen kanmenm yon bèl arestasyon ki fèt la, an n touche dosye sa pou moun yo frè m. Ebyen Jimmy, n ap antre avèk gwo operasyon, gwo kout filè lapolis rive fè pa rapò avèk plizyè kolonbyen, plizyè sitwayen kolonbyen ki jwenn arestasyon yo anndan peyi a la a, o nivo depatman du centre, ebyen vil Beladè, se yon zòn fwontalyè kote ki genyen anviwon 4 kolonbyen ki t ap kite teritwa ayisyen an, akonpanye yon, te gen yon ayisyen avèk yo, lapolis rive entèsepte, bon m di entèsepte paske m wè lapolis mare ayisyen an, men yo pa mare kolonbyen yo nan kad. idantifye yo, yo pa, m pa bezwen di w si yo ta gen, si yo ta gen paspò, yo t ap antre sou teritwa dominiken an. Pandansetan, nou konnen la Dominikani gen yon chas o sòsyè, yo pa vle Ayisyen swadizan ilegal antre lakay yo, alòske Kolonbyen kapab antre. Kolonbyen sa yo, kisa yo te vin fè? Èske se minisyon yo te vin, èske se minisyon, èske se zam avèk minisyon yo te pote bay Lanmò 100 jou? Èske se zam ak minisyon yo te pote bay Izo? Èske se zam ak minisyon yo te pote bay Vitelòm? Jiskaprezan, nou poko gen repons lan. Men se de sitwayen, se de malfra ki gen nasyonalite kolonbyèn ke lapolis rive fouke la. Ebyen n ap tann dans les prochaines heures ki sa lapolis pral gen pou l di, ki esplikasyon lapolis pral gen pou yo vin bay esplikasyon e vin bay pèp la apre ke yo fin, lajistis fin kizine yo, mesye endividi sa yo ki t ap antre sou teritwa dominiken an e an tout kyetid, pandansetan, ebyen yo pa t menm gen pyès sou yo, Dimy. E mwen, nou, m kwè ke nou gen foto a lekran la, kote ke endividi sa yo, lapolis arive fouke yo, Jimmy, au niveau de la ligne frontalière, au niveau de Belladère, département du Centre, Jimmy. Alò, yo te ezite, yo pa t pase pa Wanament, yo pase pa Belladère. Sa vle di fòk nou fè trè atansyon, pandansetan nou tande fwontyè fèmen, pandansetan nou tande liy fwontalyè ofisyèl yo, yo fèmen, gen de etranje k ap antre la, de mèsenè, ebyen, ki san ke n pa konn kisa yo vin fè, alòske nou wè gen zam ak minisyon ki toujou ap soti an Repiblik Dominikèn, ebyen, pou vin la, donk, letan ke pou n konnen, Jimmy, kisa yo te vin fè. Se sa ki enpòtan. Vwala, e, medam, mesye, ben, se foto endividi sa yo ki sou ekran. E, antouka, mwen espere ke lè n ap pale de chanjman, lè n ap pale de kanal, paske depi w pale de chanjman, tout moun wè kanal la. Men, jan nou toujou di l, chanjman pou peyi Dayiti, li ale odela de kanal. Kesyon koripsyon ki gen anndan peyi an, pa bliye ke Ayiti se yon tab tounant li ye nan zafè kokayin, nan zafè dwòg, medam, mesye. Kolonbyen sa yo pa vini ann Ayiti pou yo vin fè vakans. Kolonbyen sa yo pa vini paske yo gen ti madanm yo, gen ti boubout yo nan peyi an. Ni mwen menm, ni ou, nou konn sa. Kisa Kolonbyen sa yo vin fè? Ou gon ide, nou gon ide. Kesyon kokayin maten, midi, swa k ap rantre la, medam, mesye. La, se tout tan se an peyi Kolonbi y ap sòti. Y ap sòti la, an Repiblik Dominikèn. Men Kolonbi se youn nan peyi santral. Pa bliye ke Ayiti, tout, keseswa dwòg, keseswa zam, ke pe enpòt sa k pou pase rive la Miami, Ozetazini, li dwe pase pa la, ann Ayiti, medam, mesye. Toutotan nou pa pran desten kontwòl peyi sa, pou nou di ke n ap fè peyi tout bon, n ap ranfòse fwontyè nou yo, bagay yo grav, ekstrèmman grav. Laprèv, gade nou wè Sendomeng la, ki gon ekip manje pouri, ki gon ekip fatra. Kote yo sòti, pa gen moun, majistra pa ka di w kote yo sòti, vyann pouri ap antre anndan peyi an, nou toujou di, wi nou konprann sa, men gen lòt bagay k ap antre egalman, gen lòt bagay k ap antre. N ap raple w tou resaman, bò kote Izo ki te an panik, kote ke jisteman bòs li t ap ba l presyon, yo te di si l pa remèt tèl pwodui, nou raple nou kantite zam ak minisyon ki te sezi, ebyen, kisa w te konprann? Menm mesye sa yo, menm towo sa yo, menm peyi Kolonbi, Kolonbi sa yo, tanzantan, y ap rantre ann Ayiti pou pa di bagay k ap pase Sendomeng. Men, medam, mesye, se serye, se grav. Mesye sa yo, fòk nou konnen. Epi, si n ap tann aprè Leta sa, se pa, nou mèt konnen ke se yon pèt de tan. Men, si yo te antre pandan Ariel te la, nou pa t ap gen pwoblèm non, paske kòm se gang ak gang, ou pa janm konnen, petèt ke yo te vin pran Ariel tou. Ou pa janm konnen. Men brèf, se si e sèten se zafè dwòg. Kounye a la, mesye, nèg Izo yo, yo pa nan ti bagay fè kidnaping pou ou. Se gwo trafik kokayin k ap fèt ann Ayiti la avèk peyi Kolonbi, antwot. Mwen espere ke nou konprann. Mesye sa yo pa vin la pou vakans. Kounye a la, m ban nou garanti ou pral tande yo arete, yo libere yo. Talè w pral tande yo libere yo, finalman yo te vini, yo te vin fè jaden, yo te vin si, yo te vin sa. Talè w pral tande, nou ba w garanti sa. Piske nou konn kiyès k ap, nou konn ki gwoup gang ki la. Wi Lano. Bon, Jimmy, Kolonbyen sa yo, e fòk nou di w pa bliye, ke nan debi semèn ki sot pase a la, yon ti avyon yo te jwenn nan yon komin o nivo depatman Sid la, Jimmy. Yon ti avyon lapolis te rive dekouvri, ti avyon sa a te nan kad yon aterisaj, bon, m p ap menm di aterisaj fòse, ebyen yon ti avyon ke nou te jwenn, n ap eseye rejwenn imaj la pou nou voye pou ou. Ebyen. gen esplikasyon ki bay. Alòske kèlke jou aprè, mwens ke yon semèn aprè, ebyen nou jwenn 4 Kolonbyen ap kite peyi a. Ebyen nou konnen, o nivo peyi Dayiti, kòman ke Kolonbyen yo enplike nan zafè trafik sa. Non sèlman trafik, trafik dwòg, trafik zam ak minisyon, e yo menm enplike nan asasine prezidan nou. Jounen jodi a la, depi w tande Kolonbyen, plim, plim sou do Ayisyen leve, paske sa Kolonbyen fè nou, nou p ap janm ka bliye l. Ebyen, jounen kounye a la, nou jwenn 2 Kolonbyen k ap kite teritwa a san ke yo pa, nou poko gen esplikasyon kisa yo te vin fè, men m panse Kolonbyen sa yo di mi y ap kizine yo, se tan ke y ap kizine yo, e yo nan gadavi y ap kizine yo, letan ke pou n konnen, ebyen kisa y ap di yo te vin fè, bon, pase yo nan detektè de mansonj pou yo di sa ke yo te vin fè, pou se pa manti ke yo bay, e n swete tou pou pa gon manèv ki fèt la pou yo voye yo ale san ke larepiblik pa gen esplikasyon. Donk 2 Kolonbyen, anviwon 4 Kolonbyen, men di sa ki etone m, jiskaprezan m toujou ap di, Ayisyen defwa, li difisil pou n gad blan nan je. 4 Kolonbyen yo Ayisyen, Ayisyen mare tankou krab. Kolonbyen yo, men yo lib, yo pa mare yo. Se menm se sa, se sa, se kesyon sa m ap poze. Poukisa yo pa fouke Kolonbyen, yo pa mare Kolonbyen yo tankou krab tou, menm jan yo mare Ayisyen an? Di m kwa w ap moute, w ap n ap gade sa alekran, sa ke m ap di a. Kolonbyen yo, yo libreman, men yo, yo jis entèsepte yo, men yo pa mare yo. Yo pa mete minòt nan bra yo. Yo pa bas, yo te sipoze bastonne yo pou yo di kisa yo te vin fè. Pou yo di m. Medam, mesye, konprann byen, jodi a la, e les ennemis du pays d'Haïti sont nombreux. Yo tout koulè, yo pran tout fòm. E mwen di l, mwen repete l, Ayiti se yon tab tounan. Toutotan nou pa deside ranfòse sekirite nou, ranfòse sekirite nou, bagay la ap trè grav. M wè gen yon ekip moun, gen yon ekip espyon ki anba live la la. Lè w pale yo de prezidan Jovenel Moïse, ou ta di yo kòmsi prezidan Jovenel te pran byen manman yo ak papa yo, ou ta di yo te gen yon pwoblèm pèsonèl. M ap di nou sa, mesye. Nou menm ki petèt gen foli pran pouvwa, pwoch, pe enpòt moun sa ki gen pou pran pouvwa sa, si nou pa ranfòse sekirite peyi sa, n ap viktim tou. Paske, odela de la Repiblik Dominikèn ki se ènmi jire nou, Ayiti chaje ak lòt ènmi, antwòt peyi Kolonbi, nan zafè kokayin, nan zafè marigwana ou gen la ou gen la Jamayik la, tou prè a la. Se tout tan Jamayiken sa yo ap rantre an Ayiti avèk keseswa seri de gwo dwòg di, en, keseswa marigwana, se tanzantan bagay sa yo ap fèt an Ayiti. Donk Ayiti nou toujou di se tab tounant lan medam mesye nan zafè dwòg, nan zafè kokayin. Sa se premye bagay. Epi lè w poze tèt ou kesyon, kisa mesye sa yo vin fè? Pa bliye gon bagay k ap pase la aktyèlman, se kanal la. Pandan ke tout moun fokis sou kanal, ebyen nèg ap pwofite antre Pòtoprens. Vagabon ap pwofite al Pòtoprens, al wè mèt yo, vin fè tranzaksyon, piske tout moun se zan kanal yo ye. Nou toujou di l an nou rete fokis sou peyi an. Kanal la li enpòtan, men Pòtoprens lan se yon pwoblèm li ye. Tout imilyasyon, tout desepsyon n ap pran nan peyi an, se akoz de Pòtoprens. Pandan n ap fè kanal, yo menm, yo vin Pòtoprens, yo vin layite. Se sa l ye wi. Se pa lòt bagay medam mesye. Se pa lòt bagay. Donk an nou ouvri zye nou e m kontan. Mwen kontan pandan ke nou wè kanal la fèt la, nou wè gen kèk moun ki kòmanse ap pran bon sans yo. Gen kèk moun ki kòmanse ap retwouve ideyoloji patriyotis ke yo te pèdi a. Polisye sa yo, si vrèman y ap fè travay yo, n ap di yo felisitasyon, n ap di yo bravo. Men nanpèch, nanpèch, arestasyon an fèt. Men talè ou pral tande yo libere yo. Men brèf, kanmenm, ann ouvri zye nou medam mesye. Dadou, an nou avanse paske nou pral kite sa la. Nou kanmenm gen yon bòn nouvèl medam mesye. E nan kad ekstrè sa la, m pral met pou nou. E nou konnen ke jisteman, se pou nou fè yon ti rantre nan kanal la. Nou pa ka pa antre nan kanal la. E, men avan m antre nan kanal la, medam mesye, an nou gade sa. An nou gade peyi sa. Gade yon paradi. Èske peyi sa pa vo lapèn pou nou goumen pou li? Ki kote ou ye la? Se pa Repiblik Dominikèn non. Sa se Ayiti pa w lan. Se Ayiti pa w la w ap gade la, medam mesye. Se peyi pa nou an la. Gade yon chit dlo nou genyen. Gade bèl richès ke nou genyen. Pa gen leta ki pou mete yo an valè. Pa gen moun ki pou mete yo an valè. Jodi a la, lè nou menm ki nan dyaspora, nou konsyan, nou di fò n vin envèsti nan peyi nou. Ebyen se pou sa nou bouke avèk nèj lan. Nou bouke ke ap pran imilyasyon. Ebyen se pou tout bagay sa yo nou bezwen vin envèsti nan peyi nou pou vin kreye travay. Se tout sa medam mesye. Sa se peyi w la. Se peyi pa w la. Vwala, ebyen, ban m pran ekstrè sa pou ou, medam, mesye. Nou konnen ke nou gen minis Nader, jisteman, e ki aktyèlman e sou kanal la. Gon yon deklarasyon ke l te fè kote ke li te fè apèl e a tout moun ki kapab pote yon èd e pou kesyon e yon ponp. Ban m pran ekstrè a pou ou, pi pa la swit n ap avanse. Nou pati pou ann pran ekstrè sa. Epi nou gon bòn nouvèl pou ou gras a èd ou medam mesye, gras a èd ou ekip la gentan ekip la, ekip solid la gentan fon gòl la. Yon bèl gòl. Di m rele ansyen senatè Jacques Sauveur Jean. Fò m felisite senatè Jacques Sauveur Jean. M rele l, m pa jwenn li, li retounen m apèl lan. Li prè pou l mete e ponp li a la dispozisyon nou. Men pa bliye l pa ka kite ponp lan etènèlman nan men nou. Nou bezwen yon ponp. Nou bezwen yon ponp. Mwen mande komisyon an, li pa gen mwayen pou l achte ponp lan. Mwen konnen volonte dyaspora a. M konnen volonte tout moun ki prè pou ede l. Nou jwenn yon ponp la a. E dyaspora te sou li deja. Yon moun ki ta achte yon ponp pou 27 500 dola, li prè pou l bay li pou ozanviwon de 13 mil dola, 14, 15 mil dola. Nou bezwen 15 mil dola pou nou achte ponp lan. Pa pou yo voye bay Nader, pou yo voye bay komisyon an. Pou yo di nou ki moun sèlman yo ka rele Nader nan 42 31 24 24 pou yo di ki moun nan komisyon an. Nader dirèkteman p ap resevwa kòb sou non l. Men l ap di ki moun nan komisyon an kòb la ap rive oubyen moun k ap vann non ponp lan pou nou kapab e fè pi gwo travay ki gen la a, se konstriksyon sèy lan. Ou pa ka konstwi ouvraj anndan yon rivyè san w pa gen an pèmanans yon prezans yon ponp. E on bon ponp, on gwo ponp. On ponp de 12 pous, de 24 pous ki ka retire dlo an. Sètènman, senatè Jacques Sauveur Jean ale pou l wè kòman pou l prete nou ponp li an. L ap vin avè l. Men li p ap ka kite l. Li gen travay pa l pou l fè. E tank n ap travay, fò ponp lan la lajounen tankou nannuit. E fò ponp lan an kalite nòmal ki kapab travay pou l pèmèt nou sòti o vwazinay kote dlo a ka ba nou pwoblèm. Vwala poukwa mwen solisite prezans tout moun de bòn volonte, notamman dyaspora a ki epwouve sè dènye tan kòman lanmou l gran pou Ayiti. Kote n ap tande m la a, rele pou di nou nou prè pou nou bay patisipasyon nou. Nou gen dwa rele m nan 42 31 24 24 oubyen. E medam mesye bòn nouvèl, bòn nouvèl. E se sa ki ekip solid lan. N ap pale jisteman nou menm pa rapò depi l debi nou konnen n ap ramase e nou di ke efektivman nou gen pou nou remèt yon chèk nan non komite an. E sa se lajan pa w, sa se èd ke w pote an, moun ki bay 5 dola, 10 dola, 20 dola, 100 dola, 200 dola, nou di w mèsi paske nou toujou di l wè nan epòk sa, konfyans se youn nan bagay ke w pa dwe pèdi jamè jamè. Ebyen wi, nou tande ponp lan la ki teknikman ki te koute apeprè 27 mil dola, ebyen nou jwenn li a 15 mil dola gras a minis Nader, ebyen ekip solid lan an palan de Fouco, Bosta, Mara, Tcheko pèp la, nou menm moun afè bon TV, Info Bertho, e san konte e pa e Debou pou la dinite, ebyen avèk sitou prensipal la ou menm, ou menm ki bay èd lan medam mesye, ebyen nou deja rantre an kontak avèk minis Nader, ponp sa lajan li deja disponib la. Èske n tande byen? Kòb sa disponib nan moman n ap pale kounya la pou ponp lan dè demen la, pou pa di dè pli ta, pou n kòmanse ap simen dlo, pou n kòmanse ap travay la, pou dlo kòmanse ap woule sou kanal la la. Nou oblije di l paske li enpòtan. Li enpòtan paske m konnen gen lòt zanmi, pe enpòt nan ki gwoup ki petèt ta vle pran inisyativ la al achte l, ebyen nou gentan di w li yon fason ke ou pa oblije al achte yon lòt ponp ankò. Paske kòb sa n ap bezwen l, ou menm w ap bezwen kòb sa, gen lòt bagay ke nou kapab fè avèk li. Ou konprann? Paske li trè enpòtan ke nou pa pral achte yon bagay, yon ponp, pe enpòt sa li an, pou ou menm w al achte menm bagay la. Pou yon lòt al achte menm bagay la. Nou tou lanse l ofisyèlman ke nou pran responsablite sa, lajan li deja disponib pou pa di dè demen la, travay la dwe kontinye, KPK. Sa vle di travay la p ap kanpe akoz de yon ponp. Donk se trè enpòtan epi m panse pli ta e bò kote minis Nader li pral fè li pral lanse l e de fason ofisyèl ebyen e tout enfòmasyon sa yo ke nou sot ba ou la alega de ponp sa nou wè kri dalèt la ki lanse an ebyen lè nou tande mesaj lan nou te gen chans pale avèk minis lan nou di minis ekip la nou menm nou deja prè. paske nou te gen yon montan ke nou ta pral bay e a komite an, etan done nou deja gen kòb la k disponib, ebyen poukisa nou pa jis pran yon pati nan kòb sa pou nou dispoze pou ponp sa, paske ponp la trè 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 enpòtan. Èske w la? Nou pa jis vin la pou vin bay nouvèl, pou n lanse SOS. Non, nou menm nou kwè tout bon nan chanjman peyi nou. Epi nou di l, nou pa gen pwoblèm ak pèsòn, men ou menm k ap tande nou la ki se yon mafya, ki kont chanjman peyi Dayiti, nou gen pwoblèm avèk ou. Kòmanse pran konsyans. Sa fè lontan w ap kraze zanmi. Sa fè lontan w ap detwi. Reflechi enpe, pote rès lan pou pèp lan. Kite moun mè viv frè m. Gen moun ki vle viv, kite dyaspora rantre nan peyi l pou l vin viv. Mesye gang yo, nou menm ki gen zam, tout tan n ap fè kidnaping, nou gen lajan ase pou n kite moun an repo. Kounya la, sèl sa m te kapab di nou, lajan sa yo nou genyen yo, zam sa yo nou genyen an, goumen ant nou menm, kite moun an repo yo. Moun bouke avèk nou, moun vle viv. Moun vle viv medam mesye. Pase pa bliye yn fwa de pli m dil chak fwa yon kidnaping fèt kiyès ki peyel ankò se dyaspora ki oblije al fè prè al prete al fè prè o pli o nivo poul poul peye pou kidnaping. Donk bagay yo pa ka kontinye konsa. Men kanmenm bòn nouvèl ou menm ki ap tande la ebyen nan kad demand sa minis Nader fè an pwoblèm nan li rezoud gras a ou menm ki nan dyaspora, gras a èd ou, gras a konfyans ke ou fè nou, lajan ke ou ban nou an, ebyen nou rezoud pwoblèm sa, une fois de plus, gras a ou menm kap tande la. Pafwa lè moun yo di, ah Jimmy m pa rele paske m pa genyen, non pa wèl konsa, Lè yon moun ap bay, moun ki bay 100 dola, ou menm ki pa genyen an, li tou bay li pou ou. Ou menm ki pa t gen 50 dola, ou menm ki bay sa w bay la, ebyen nou di w mèsi, mèsi, mèsi. Epi nou di l se pa yon konpetisyon. Tande byen, se pa nou k pi bon non, se senpleman nou vle pou travay la avanse. Donk an nou met tèt ansanm la, inyon, inyon an nou kapab fè l. Epi se sa k ap fèt la medam mesye. Epi se youn nan rezon ki fè ke nou di, mesye Pòtoprens yo nou menm, chèche yon lòt bagay pou nou fè. Chèche yon lòt metye. Moun bouke avèk nou. Pa gen moun ki vle pale de gang. Mesye nou pase dat, al chèche yon lòt bagay. Nan zòn kote nou ye mesye gang yo, etwaye zòn nan, depoze zam nan. Nou tout nou gen tè, gen, devlope agrikilti kote nou ye an. Nou pa wè nou raz. Gang yo mesye nou raz. Wap gade nou gon peyi konsa, yon ekip jèn gason, mesye m toujou di nou sa nou two rich pou nou pov, jodia la nèg sa k baw zam nan, moun sa se avèw li dwe ap travay wi, Ayiti gen ase richès lakay li nan menl pou nou pou pou nou pa pou nou pa ta pran lòd nan men pèsòn, nou gen bagay nan men nou pou ke se nou k bay moun sa yo travay. Ou pa ka ap pran zam pou ap tire pwòp frè w ak sè w ankò. Pa fè sa. Men pran konsyans. Pran konsyans. O pire pran zam nan tounen l kont vòlè sa ki ba ou l la. Men kanmenm bòn nouvèl la medam mesye nou kontan. E jan nou di l pwoblèm sa li rezoud. Evidaman nou gen lòt nou gen de trè bòn nouvèl pli ta nou gen pou nou anonse nan jou k ap vini yo. Men tout sa yo se gras a ou menm. Paske nou menm pa gen anyen nou kapab fè. Se pa chanèl moun afè bon TV ki bay, se pa Bosta, se pa Fouco, sa se lajan paw lan ok, se ou menm, si gen felisitasyon ki pou fèt, se ou nou dwe felisite, se ou k fè n konfyans, se ou menm ki rankontre nou ki ban nou sa w ban nou an, nou menm nou mete l sou tab la, men kot kòb la prale antwot. Raynold, an nou avanse frè pa m. Bon, Jimmy Valestin n ap avanse, bon m felisite w pou apwòch ke w fè de bandi yo, de men kote m wè bagay yo diferan, lè m di bagay yo diferan, mwen m panse bandi yo te mèt te fè 1000 an ap preche yo chanje metye, depoze zam, e se prèske, se kòmsi, se kòmsi, se kòm la prédication dans le désert, yo p ap tande. Mesye sa yo, fòk yo aneyanti yo ajamè. E peyi a pa gen kote la pou moun ap kouve gang, gade gang, men sa se mouri pou yo mouri, mwen m pa menm wè prizon. Paske mwen menm mwen se youn nan moun ki viktim bandi dirèkteman, swa fanmi m, pwòch mwen, zanmi m. Donk moun y ap kidnape anndan peyi a, moun sa yo se mouri pou yo mouri, pa gen plas pou yo. M pa menm bezwen di pou yo ta mete yo nan prizon, swa pou yo ta kondane yo a travo fòse, pou fè yo netwaye tou ego, pou fè yo, ou konprann, gen de travay yo te ka fè, fè yo trennen kabwèt, bagay sa yo te ka fè yo. Men, m panse ke mesye sa yo fè twòp mal, chak lè ou kidnape yon moun, w ap vide plastik sou men l, w ap, w ap chak lè ou kidnape yon fanm, w ap fè kadejak sou li, bagay sa yo, se de bagay ke nou p ap dakò pou n tounen ladan yo ankò, e fòk tout sosyete a di yon sèl mo, bandi, n ap aneyanti tout bandi, n ap touye tout bandi nan peyi a pou n lanse yon, pou n lanse yon mesaj bay tout ti, tout ti, tout ti vwa. vwayou ki ta renmen, ki ta manifeste volonte pou vin bandi, e lè sa pou n ka gen yon peyi. Paske si peyi a, si peyi a eta sa, si dyaspora pa ka rantre, se vre sektè prive, sektè dezafè la, politisyen yo menm menm, yo di yo pou bokou, e ti mesye k avèk zam nan men k ap touye moun, k ap kidnape moun yo, yo menm dirèkteman ke ki fè peyi a eta sa. Jounen jodi a nou gen yon Pòtoprens ki kraze, nou gen yon Pòtoprens la, lè w antre nan peyi a la, ou di mo ka pèdi, lè w rive Pòtay Leyogàn anba lavil, ebyen moun yo, yo pa kapab pran lari ankò pou al jisteman evakye aktivite yo. Donk tout bandi mouri nan peyi a, kèlkeswa lè ou la fason fòk bandi yo mouri. Mwen m pa bezwen konnen, bon, vrèman lapolis la on ti jan trè langisant, yo pa vrèman moutre volonte pou yo jisteman aneyanti bandi yo, arete bandi yo. Men nou wè n ap gade la menm onivo Mòn Kabrit gen anpil moun la ki ta renmen soti nan gran sid pou ale bay patisipasyon nan kanal la yo pa ka ale akoz bandi. Donk mesye sa yo m ap tann kilè li tan pou n ap konjige yo o pase, pou n ap pale de yo, pou n ap pale de yo de fason istorik, menm jan jounen jodi n ap pale de, n ap pale de Blade, n ap pale de 26 kouto, n ap pale de se de bandi ki te nan Site Solèy, men m ta swete yon lè, nan pa lontan, pou n ap pale de Izo, du passé, pou n ap pale de lanmò 100 jou, c'est du passé, se sa ke l sipoze ye, men sa yo te t ap voye yo chanje metye, y ap gen 4 zam, y ap depoze sak pi, y ap depoze, wi, y ap remèt Leta sak vize a, oubyen y ap depoze yon kote, nenpòt lè yo pran l ankò. Bandi pa gen mo donè. E se sèl peyi Dayiti moun ap pale a bandi, ap mande bandi pou pran konsyans. Tout lòt peyi omond se touye bandi, arete bandi, si gen bon prizon ki sef pou mete bandi a nan prizon, pou l viv vi l nan prizon. Se sa ke l sipoze ye. E n ap mande tou ak tout bandi ki nan prizon, pou Leta fè yon fason, mesye sa yo mete chenn nan pye yo, fè al netwaye lari a. Mesye yo pa ka al nan prizon, y ap manje, y ap manje, y ap bwè, e Leta vle resi nan yo, epi yo ret anndan. Gon pakèt travay pou prizonye fè, gon seri de vwayou, ke l Clifford Brandt, ke yon seri de ansyen depite, ansyen senatè, byen ke lè w antre nan prizon jounen jodi a la, ou wè se plis vòlè bannann, vòlè poul, vòlè ze ou wè nan prizon. Gon seri de vòlè k ap dechèpiye Leta, e ou pa wè yo nan prizon. Gon seri de milat anndan peyi, ou wè se sèlman ti nèg nwa ki nan prizon. Men m swete ke yon jou, yon jou la jou, tout nèg ap kapab pran prizon, ke l te nwa, ke l te nwa, ke l te milat, ke l te bandi a sapat, ke l te bandi a vès, e m swete ke gon jou gon egzanp ki trase, paske nou pa kapab ankò, pèp la pa kapab ankò, Jimmy. Voilà, Lènol, mèsi anpil. Une fois de plus, medam, mesye, avan ke nou ale, nou relanse SOS lan, Lènol. M panse ke se trè serye pou ou menm ki ap tande nou la. Fò nou lanse l une fois de plus, avan ke nou pran kèk apèl, epi n ap salye komisè a, n ap di l pridan anpil, kontinye fè travay li, e pa pran nan entimidasyon. Ou konnen ke mesye, depi ou te antre nan lapolis la, ou konnen trè byen se ou ta pral fè fas avèk mafya, ak vòlè, ak gang. Men se sèten son desepsyon li ye non jodi a la nou pa ta dwe ap pale konsa pou polisye ap trayi polisye pou la pou polisye ap kouri pou bandi men nou konnen ke se pa tout polisye yo gen anpil bon polisye tou mesye nou menm menm jan nou wè jodi a la popilasyon an voye anpil lanmou popilasyon an gon love spesyalman pou ajan bsap yo m panse ke nou menm kòm bon polisye nou kapab retwouve lanmou sa men fò nou pa sitire fò nou pa tolere gang vòlè se vòlè lapolis pa dwe kòmsi ap ap frekante gang ou se bandi mete w de kote men bon polisye yo mesye fè fyète peyi a fè fyète peyi an e m panse se nan ang sa ke nou ye ann lanse SOS lan yn fwa de pli avan n ale. Bon e Jimmy nou konnen e komisè e polis Petyonvil la youn nan youn nan e m pral di komisè sa ki te pèmèt aske yo te abouti avèk arestasyon Ebyen ansyen m ka di chèf gang Badio Joseph ki li menm se youn nan pi bon zanmi Ariel Henry ebyen ki te pèmèt aske yo arete Badio Joseph ebyen nou aprann komisè Enzo Feuille ap resevwa anpil menas li ta an gran difikilte nan moman n ap pale la ebyen kisa SOS la ye kisa apèl la ye ebyen se pote sipò nou sipò moral, kèlkeswa sipò l te kapab ye, ou menm ki gen nimewo komisè la, ou menm ki konn adrès, pa rele l, moute moral li e pote sipò ba li, poukwa pa, pou ke li kapab jisteman travèse moman ke l ap travèse la, ki se yon moman trè difisil, e n ap raple w se pa sèlman komisè la, gen anviwon 3 lòt polisye ki te avèk li lò de larestasyon asasen Joseph Felix Badio ki ta an difikilte, k ap resevwa anpil presyon de la pa de kiyès, de la pa de gouvènman ki la, e de moun ki nan gouvènman an, e ki te an konivans avèk Badio Joseph, ebyen komisè a, yo menm yo ap ba l anpil presyon, li an difikilte. San oubliye Jimmy, n ap reprann enfòmasyon sa pou moun yo, ak gwo bout tonton arestasyon ke lapolis nasyonal la rive fè o nivo, ebyen, depatman Sant, e fwontyè Bèladè, kote ke gen plizyè Kolonbyen, anviwon 4 Kolonbyen ki arive jwenn arestasyon yo pandan yo t ap kite teritwa ayisyen an, san ke nou pa konn kisa yo te vin fè. Ebyen, nou wè la, ansanm de enfòmasyon sa yo, Jimmy, k ap jisteman, k ap fè la une de cette édition de nouvelles, e san oubliye dosye kanal la ki p ap kanpe. Kanal la, jodi dimanch lan la, nou mande tout popilasyon an, tout moun nan Gran Nò a, rann nou sou kanal la, paske la òganize la yon veye patriyotik. Wi, presyon k ap fèt pou louvri fwontyè, pou louvri fwontyè la la, eben, demen lendi a, e non sèlman presyon k ap fèt tou pou ta entimide komite, eben, jisteman ki fè pati, eben, e kanal la. Se sa di, fon fason, òganize yon veye patriyotik lendi maten pou ke nou bat fwontyè la, pou okenn ti polisye la, ki se milisyen Ariel Henry, pa vin ouvè fwontyè la, paske kanmenm si pou vin ouvè l, se pou yo k ap vin ouvè l. E m panse ke kanmenm, apèl a yon apèl ki lanse pou popilasyon yo menm yo trè vijilan pou fwontyè la pa louvri, paske Ariel Henry bay Luis Abinader garanti li ta vle ouvè fwontyè la, enben, demen lendi a Jimmy. Voilà, mèsi anpil Arnold, mèsi anpil. Evidaman, nou pral pran de twa apèl. E, sensèman, an nou pran de twa apèl. Une fois de plus, n ap remèsye Arnold. M konnen gen plizyè zanmi ki vle ekri nou la, ki vle rele nou la nan lè sa. Pa gen pwoblèm, e jan nou di l, nou mwen pèsonèlman, si yon moun ou konnen ou anvi goumen, ou anvi joure, ou anvi pale anpil, e ou p ap jwenn nou, ou p ap jwenn nou. Si w se yon moun ki gen pwojè fiti, ou kanpe, ou wè w kapab vin met men a la pat pou peyi Dayiti, w ap jwenn nou, oke. W ap jwenn nou, nou p ap gen pwoblèm pale avèk ou. Men si se, si n ap chèche dè medya pou n fè takotak, joure, Non, se pa isi a. Isi a se yon, pa bliye nou se mab. Sa vle di ke se bagay, nou se moun klere. Ok? Nou sere nèt. Zanmi m salye w, bon maten, bon wikenn. Jimmy, kòman nèg ye? Kòman nèg ye? Nou la frè m, ou menm? Monchè, mwen trè byen gras a Dye. E mwen pa t gen tan ekri w depi talè a, m te yon ti jan okipe. Monchè, mwen se Junior, mwen se nèg Gonayiv, mwen New York. Yes. Mwen ide ke mwen rete konsa yè map pran ide pase. Paske mwen te pran fòmasyon akademik e etan New York nan NYPD. E mwen gen yon ide ki vin nan tèt mwen pou m pataje avè w. Wi, Paske lè w ap batay. dirèk la, sa vle di w ap pataje l avèk lemond. Ok, m ap pataje avèk lemond, tout kote k ap tande mwen. Monchè lè n ap goumen, nou pa, lè w sou, lè w se militè w ap goumen, ou pa goumen sèlman avèk zam, ou goumen avèk de taktik e de pwen de estrateji epi sikolojikman palan. Monchè mwen te di e nou gen ekip kano ki nan ki nan Sitadèl Laferyè, nou gen ekip boulèt ki atè a. Epi m te fè ide m di bon, Sendomeng gen avyon de gè, yo gen elikoptè, yo gen cha, nou menm nou pa gen youn, nou pa gen bon zam. Nèg Bsap yo ap ba nou anpil kout men nou pa gen zam. Si nou te pran 3, 2, 3 nan kanon sa yo, nou enstale yo anfas Repiblik Dominikèn, epi nou mete kèk boulèt chita atè a, epi nou ba yo yon lòt presyon, nan yon lòt fason, pou yo kite nou an repo pou nou fè travay nou. Kisa w panse? Bon, e, bon, pa bliye w di m sa konsa, fò nou pran tan pou nou reflechi ak sa. Egzakteman, egzakteman. Youn nan bagay ke mesye Bsap yo ap fè la kounya, etan ke yon polisye, youn nan bagay mesye yo fè, mesye yo pap chèche konfwontasyon. Okontrè, mesye yo se yo, mesye yo se yon gwoup moun ki trè pasifik. Yo menm yo pa la kòmsi pou vin, kòmsi ap entimide la Repiblik Dominikèn non. Yo la pou reponn, pou reponn okazou si gen yon bagay. Toutotan ajan Bsap yo kapab kalme bagay yo, kalme tansyon an, se sa y ap fè. Paske nou p ap bay tèt nou manti, pou kounya la, nou poko ka goumen, nou pa gen anyen nan men nou. Menm yon bon fouchèt nou pa gen. Non, nou poko kapab, nou poko kapab. Fò n pa bay tèt nou manti. Donk, n ap evite le plis posib konfwontasyon, men evidaman alavni, fòk nou kòmsi kòmanse rekonstwi peyi nou, paske bagay yo p ap kapab ret konsa. Fòk nou kapab rekonstwi lame nou. Vwala, vwala. Pou kounya la se mesye yo y ap evite konfwontasyon, si le fo y ap fè l, y ap fè l. Men m pa wè yo kanpe nan stil, nan sans pou vle konfwonte. Pou entimidasyon, konfwontasyon. Ok. Vwala. Ebyen mèsi anpil frè. Ebyen pa gen pwoblèm Jimmy. Vwala. Yo kapab toujou fè l, men brèf, pou kounya la, E m wè tansyon an ti jan bese tou piti. M ap pale w sou kanal la. Evidaman, o debi, tansyon an li te bokou pli la, li te bokou plis reyèl pa rapò a sèten militè dominiken. Men etandone ke yo wè ajan BSAP yo la, e mesye yo kanmenm, pou kounya, an nou pa pran anyen pou aki, men mesye BSAP yo, mesye ap fè yon travay ki manyifik. Pa bliye youn nan batay ke w kapab fè, se pa kouri al pran zam non, men ou kapab negosye, ou kapab pale, ou kapab kalme bagay yo. N ap gade medam mesye, te gen yon gwoup moun la, e chak swa ou wè yo vin sou kanal la, yo vin bat tanbou, yo pran lwa, yon lwa moute nan tèt yo, lwa di yo al travèse. Lè konsa, kisa mesye BSAP yo fè? Yo pale avèk yo, paske fò nou pa bay tèt nou manti. Ou konprann? Se sa. Zanmi m salye w. Chak swa yo pran lwa. Salye w frè m. Chak swa yo pran lwa. E vre. Monchè, ah, moun yo, yo pa ka al batay, pa gen zam, pa gen anyen. Ou konprann? Ayisyen pa sipoze bay tèt li manti. An atandan mwen menm, men sa mwen plis wè. M t ap tande pou jounen an, Nader t ap pale genyen yon afè ke yo bezwen e yon seri de materyèl ki la ke leta genyen. M pa di, kiyès ki leta, se le pèp, se lajan pèp la k achte li. M ap gade dènyèman lè Jimmy, kijan misye rele ankò a, Mickey Mix oubyen Jimmy Mix sa l te ye a, te vin, Tony Mix te vin la yon pakèt bann moun. Poukisa tout moun sa yo pa just annik debake ale fout pran machin nan yo pote l nan kanal la? Tan pou yo vin chita plede gonfle sou kanal la, la plede vin ranse tout jounen. Nou bezwen aparèy pou fè yo, ke yo deplase yo antre bagay la se pou ayisyen li ye, se pa lajan ni Ariel ni ekip bann salopri k lan gouvènman yo, se lajan pèp ayisyen k achte machin yo, ke y al pran traktè yo vin mete la pou fè travay la. Nader pa bezwen ap plenyen konsa, se just pèp la ki pou deplase al fout pran tout bagay yo, epi tou lòt bagay ankò map di, ou wè bann polis sa yo, mwen menm m pa kè pou yo, ou wè lè bann gang fout tiye yo, tonnè boulem se bravo mwen bat, paske wa chonje de twa malpwòpte te vin sou kannal la la vin bay gaz, tan pou yo chita ap ede pèp la, se nan bouda Andre Michel yap fè restavèk ap netwaye lakay li, pil kay Ariel, polis yo, gade. Si sou chak 100 polis ou jwenn yon grenn ki bon, ou pap jwenn plis. Tout se yon pakèt bann ti grangou ap fè restavèk. Ou konprann, kay bann moun yo. Lè w wè yo tiye yo konsa, pa janm pran lapèn pou yo. Epi tou pèp la mete grenn nan bounda nou, mache al pran aparèy yo kote yo ye a. Tan pou n vin gonfle sou kannal la ap vin bat tanbou, fè rans konsa. Al pran aparèy yo, pote yo la pou travay la ka fini. Paske sa nève m anpil m wè gen aparèy yo la, yo pa vle ba yo e se lajan pèp la k achte yo. De ki dwa nèg yo pou yo kenbe l yo pap bay li? Ou se yon majistra kote li a, an li just parèt pote boure pran nou fin a sa. Se sèlman sa freo m tap mesaj sa m anvi pase. Ok bye. E vwala, vwala. Bon, men nou menm tou, bò kote pa nou, medam, mesye, e nou prale tou, nou p ap rete. Vrèman, se yon plezi. E nan kad videyo sa nou wè ki sou ekran, dam sa se yon lòt fanm vanyant tou. Fò n felisite sa. Li menm li lanse yon mesaj e piman bouk alega de swadizan restavèk sa yo ki anndan peyi an. E nou wè, nou tande ki bezwen ouvri fwontyè a lendi. Ebyen, e nou menm nou te gen chans pale avèk li, nou te gen chans rankontre l. Ebyen, jisteman, yo menm yo lanse yon petisyon la, pa rapò, nou pral pote plent kont Luis Abinader, men sitou, kesyon kanal pral ouvri, e fwontyè a pral ouvri an, pa gen bagay konsa. Ban m fè n tande voice sa, men se senpleman son an pa two bon. Se menm sa nou te konnen yo t ap pale de Repiblik de Wanament. N ap reprann Repiblik de Wanament ankò. Ban m repran pou nou. Dam sa, nan deklarasyon l la, medam, mesye, li di ke e non sèlman fwontyè an p ap ouvri, s'il le faut, ebyen, Wanament gen pou l pran endepandans li. N ap fè Wanament tounen yon repiblik avèk BSAP. Bon, ann tande l. Toutfwa fwontyè a ta louvri nan konnivans Leta ayisyen avèk prezidan Abinader, nou menm nan Wanament nou gen yon plan B. Plan B a, se menm sa nou te konnen yo t ap pale de Repiblik de Wanament. N ap reprann Repiblik de Wanament ankò. Tout bsap nan peyi a pral alinye. Nou pral kouwone la. Bon, mwen m pa fin dakò non. Mwen m pa divize, m p ap vin divize peyi m nan non. M pa pral kite Pòtoprens, m pa pral kite peyi a pou gang. Ou konprann? Non, m pa nan kesyon e non, mwen menm ide sa m pa dakò. M Wanament, nou p ap fè wonn pòt, se pou n ret la nan Ayiti a. An, ay, mesye yo ki te goumen, ki te goumen an, yo pa t goumen jis pou yon ti pati. E nou la. Ok, m pa konn sa nou wè, sa se yon lòt deba, nou pa pèdi tan nou sou sa non, sa se yon moun ki bay yon ide, nou pa prete sou li. Ok, talè w pral tande, e moun Petyonvil pral mande endepandans yo. Talè w pral tande chak kwen pral mande endepandans yo. Ann serye tande. La nou nan kesyon jewopolitik la, pwoblèm ki gen la, okontrè moun yo ap eseye rasanble yo, reyini yo. Se pa divizyon nou bezwen. Se yon avoka li ye, bon, antouka, bon, m sezi tande bagay sa. Bon, ann ale frè m, m salye w, kòman nèg ye? Jimmy, ou tande m byen la? Trè byen. Jimmy, ou tande m? Wi, nou tande w frè m. Jimmy, m salye w, m salye tout moun ki anba live la. Jimmy, yon bon bagay. E, mezanmi, ban m di nou la. Ou wè sa k ap fèt la, mwen menm Jimmy, m pa konn si w wè m byen. Ou wè administrasyon Joe Biden nan, mwen m pa ka konprann yon bagay konsa. Kòm Félix Badio ki se yon nèg ki asasine yon prezidan ki alatèt, ki si enpòtan konsa, pou le FBI, FBI wi, poko janm rankontre, poko janm fon fason pou yo kouri pran Badio. Ou pa riske. Gade pou wè Jimmy, pou wè yon prezidan ki mouri. Joseph Félix Badio se nimewo 1 ki asasine yon prezidan pou FBI nan moman m ap pale avè w la poko prezante pou yo pran Badio. Eske n konprann kounye a? Nou wè nivo dimansyon konplo konplo a. Jimmy, se yon fason nèg yo ap fè pou yo wè si asasine Joseph Félix Badio wi. Li pa lòt bagay non. Ou konprann sa m di w la? Men, komisè a li menm, nèg yo p ap ka touye l, l ap twò difisil pou nèg yo touye komisè a. L ap difisil Jimmy. Nèg yo p ap ka pran kou sa mete sou kò yo. Nèg yo deja Jimmy, ou konnen m pap kenbe w nan pale paske m ap travay m ap di w yon bagay. Pa bay tèt ou pwoblèm. Komisè a pi entèlijan pase yo tout. Komisè a pa enbesil. Li konn moun li manyen an. Ou konprann? Li konn moun li manyen an. Li konn moun manyen an. Nèg yo pap fè sa man. Souzestime ènmi an tou non frè m. Fò n pa souzestime ènmi an. Non monchè, Jimmy, l ap Jimmy, Jimmy, la li gentan twò ta. Li gentan twò ta. Li gentan twò ta. Li gentan twò ta. Mwen di w li gentan twò ta. Pa gon polisye nèg yo ap ka manyen la. Se mwen di l, li gentan twò ta. Ou ta vin pran chans pou touye yon komisè pandan se arete Badio. Sa vle di, li pa gentan konn kiyès. Bon, se Badio pou nèg yo te touye, bon yo pral touye komisè. Mesye, anba, antouka, komisè ap met grenn nan mouda l pou l pa bay nèg yo. Se sa wi. Si misye pa, si misye ta pran azil politik, se l antre Kanada, Etazini. Se l antre Etazini, Kanada, pran madanm li, pitit met deyò. Kenbe la frè m. Son plezi, mèsi. Mèsi anpil. Bon, ok, m ap salye tout zanmi ki anba live la la, paske m wè nou gon ekip zanmi la. Mesye sa yo se son des jamais dodo. Nou gon ekip medam enfimyè k ap fè chif de nwi. E lè konsa, depi w wè nou pa branche on nwi, yo gen pwoblèm avèk nou. Pa gen pwoblèm. Ok, ann rantre Sendomeng. M pa konn si se Luis Abinadel. Zanmi, m ap M pa ka dòmi non. Bondye beni w, Bondye beni w Jimmy, Bondye beni w. Ou menm tou frè m. Jimmy, Yes. men sa m t ap di w. M t ap di w konsa Jimmy, nèg yo k ap pase ak bagay nan fwontyè a, yo dwe arete nèg sa yo, ba yo de twa tou prizon tou wi. Yo pa ka lage kite nèg yo san ke yo pa arete nèg sa yo. Se pa pou di se machandiz la pou yo pran. Yo dwe arete nèg sa yo, mete yo nan prizon nan yon kantite, si te 3 mwa prizon, 3 mwa prizon. Se pi gwo dezòd. Chak nèg yo pran, y arete yo, lage yo, y ap kontinye fè menm dezòd la. Wi paske nou wè gon epa se pa yon ekip vye bagay yap rantre anndan peyi an mezanmi nou gen des imaj ki orib nap eskize nan lè sa m pa vle moutre imaj sa yo moun kap rantre ak vyann pouri vyann santi spaghetti. Non mwen m toujou ap gade sa m toujou ap gade sa se yonn nan bagay ki pa janm bon e vwazen pap janm respekte nou e se sa ki pèmèt ke li toujou konn se li menm ki gouvènman an Ayiti e li pa gouvènman an Ayiti. E se yonn nan bagay yon egzanp pou nou trase, kòmanse arete nèg yo, mete yo nan prizon. W ap gade, gade tout vye bagay, yon ekip bagay, mouch gentan anvayi bagay yo depi lè yo sot Sendomeng wi, vye espageti pase dat, moun yo tande, se pa ke nou pa fè nouvèl, yo tande, yo tande, poukisa y ap vin ak bagay la kanmenm? Jimmy, alo? Wi, n ap tande w frè m. Jimmy, I gen yon patnè m ki di m konsa, lè y ap fè salami, se sa ak farin yo fè wi pou yo voye Ayiti. E pa, yo pa met vyann ladan l non. Alo? Wi, wi. Se yo pran san bèf la avèk farin, yo fè salami voye Ayiti. E bon bagay yo, e pa pou di si yon bon bagay yo fè voye Ayiti vrèman vre. Sa w wè ap di a, se yon gwo egzanp pou yo trase la. Paske bagay sa yo rete mal. Se pi gwo kreti ki ye, menm yo menm y ap fawouche, paske tout vye fatra yo se Ayiti yo voye. Antouka, mèsi anpil frè m, mèsi anpil. Amen boo ok. Kenbe la. Mèsi anpil anpi e menm sa m tande w tap di a se yon bagay ki reyèl pou yo tout moun kapab avanse nan kanal la enpi toupatou tout moun toupatou pou yo kapab pote Amen boo ok. Kenbe la, mèsi anpil. Vwala, medam, mesye, Amen boo ok. Vwala, pandan n ap pale de sa, e nou wè gen majistra Wanament la. Nou wè jan tout moun ap kouri dèyè l. Misye ap eseye ban nou gòl a pye, pou pa di yon gòl a men. Jodi a la, majistra ap pale, medam, mesye, ou ta di, misye bezwen fè w konprann ke li menm, li pou kanal la, li pa yon trèt. E n ap di Wideline pridan anpil. Men Wideline pa, nou pa egare. Menm lè w wè nou pale avè yo, nou pa egare. Ann tande majistra Wanament lan, popilasyon ap kouri dèyè l, men jodi a la k ap eseye moutre w ke li menm, li avèk pèp la. Nou menm ki bò, ki aleksteryè, nou wè tout bagay. Zanmi, ou deja pèdi konfyans popilasyon an. Se yon jou tankou jodi a m te vizite espas sa a. Epi nan finisman lè m t ap pale, m te di KPK, kanal la p ap kanpe. E dèlò, moun ki te prezan yo te kenbe KPK. E avèk KPK sa a, m si e sèten, fò w pa ta gen san Desalin nan. Fòk ou pa ta pitit yon Ayisyen, yon Ayisyèn ta kont inisyativ kanal la. M raple m ke mwen menm antanke mè, m fè pati de Association des maires du Nord-Est Amade. Ok, m rete la. Blofè sa pap pase. Nou menm se fòk nou pa ta la pou n ta kite sa pase. Oh. Ban m yon segond. Mikwo n tonbe. Vwala. Non, se misye wi, se majistra sa ki t ap imilye Ayisyen yo, ki pa t vle ban nou entèvyou, ki pa t vle pale avèk jounalis ayisyen yo, se senpleman avèk dominiken yo. Li wè bagay la tèlman cho pou li, kounye a la l ap pran pòz li kanpe bò kot pèp la, o wi KPK, m se youn nan moun ki te kòmanse avèk mouvman kanal la, e nou avèk nou. Mezanmi, jan nou di l, gòl, gòl sa nou p ap pran gòl sa ok. Nou gentan konprann bagay yo, sa p ap pase, sa p ap pase, e une fois de plus majistra, sa nou te mande w se demisyon frè m ok. Demisyon, paske w ap di fòk ou pa t ayisyen, men w konpòte w tankou yon moun ki pa ayisyen, ki pa dign, paske fason w t ap konpòte w la, li pa bon. M ap salye w zanmi, bonswa, bonjou. Bonjour. Wi, wi. Sa m ta ka di konsènan majistra, se yon trèt li ye. Wi. E se trè danjere. Lè yon moun ap rantre sòti nan yon jwèt konsa, yon moman li di yon pawòl, yon lòt moman li di yon lòt pawòl, li ka trè danjere pou komite a anba. Se pa yon bagay pou yo pran alalejè. Non, komite a konnen yo. Li konnen yo. Ou konprann, paske jan w wè l ap fè a la, li kanmenm ramne yon pakèt moun dèyè l la. E se pa tout moun nan yo ki panse menm jan, ki gen kapasite pou yo detekte sa. Paske qu'on le veuille ou non, l ap divize popilasyon an. Chak fwa l fè vye diskou sa yo, gon pakèt moun ki dèyè l la la, ki kanpe, k ap swiv li, ki panse se yon bagay serye. Non, se sa l pote a n ap pran. Se paske li pote yon bagay ki fè moun yo kanpe bò kote l. Ou konprann? Antouka, se kanmenm fò yo fè atansyon, fòk yo pridan avèk li, paske se yon move je mesye a ye. Wi. Sa m t ap di tou, mwen t ap gade yon emisyon jodi a kote ke yo montre ke sou fwontyè la, enspeksyon yo, anfèt moun ajan fwontalye yo, eksetera, se sèlman a konte de midi yo te sou fwontyè a jodi a. Alò, nou konnen ke baryè Sendomeng ouvri depi 7, 8 è di maten, pa t gen pèsonn jiska midi. Se pa de machandiz ki gentan rantre. Ou wè sa, ban m di w, ban m tou pote yon koreksyon. Ou wè sa w di a ki tèlman enpòtan, sa se konplisite ajan fwontalye yo avèk la Repiblik Dominikèn. Ti chans ke m te genyen pandan m te al Ayiti 3, 4 jou an, mwen menm pèsonèlman avèk tout ekip mwen, nou ale sou fwontyè a menm pou n al filme. Ou konnen mwen m son jamè dodo, li inè di maten m al sou fwontyè a, mesye yo kanpe rèd, yo di jounalis p ap pase. Sa vle di ke 1 è, 2 zè di maten te chaje ajan ki la, yo menm, kòmsi gon chif de nwi. Gon chif de nwi, gon chif de jou. Sa vle di ke si jodi a ou wè yo kite moun yo pase, jodi la yo kòmanse a midi, se mechanste k nan kò yo, paske se voulu. Paske mwen menm, mwen wè l ak zye m, tout nwit lan, te gen ajan. Men kounye a la, se konplo y ap fè. Se nan sa, sa m te ka di. Paske pwoblèm nan se ke moun nan yo pa egare, si yo konnen se apati de midi k ap gen moun. Tout sa yo bezwen fè pase, li te mèt minisyon, li te mèt zam, li te mèt sa l te ye a, y ap leve bonè y al pase yo anvan midi. Donk a midi, lè yo vin fè yon senaryo, se yon radòt sa ye, sa pa vle di anyen. Se sa. Donk, èske mesye Bsap yo gen otorizasyon al fè gad la? Nòmalman, se pa mesye Bsap yo ki gen kontwòl fwontyè an la. Nòmalman, se Polifwon. Men, m panse ke mesye yo fè patwouy tou, wi. Men sa k vin rive, mesye sa yo, yo menm, yo pa vle vrèman rantre nan konfwontasyon, keseswa avèk dè ajan Polifwon. M pa konn si w konprann. M konprann, men, dan se ka la, ke popilasyon an mete sa o klè. Wi, men kounye a la, nou kapab kòmsi oryante komite an pou yo mete yon gwoup moun la jodi a, sa w di a tèlman enpòtan, m panse fò n pale avèk yo, li inakseptab. Non, non, li pa posib, paske nenpòt moun ki wè sa, tout moun ap leve granm maten, katrè, senkè, sizè di maten, y al pase tout sa yo vle pase, epi aprè midi a, yo bay vag, tout afè yo fin pase. Donk, sa pa gen sans. Se yon panye twouwe la, se yon panye ki gen twou la. Sa pa gen sans. Ou pa ka mete dlo nan yon panye. Sa pa gen sans. Sitou, ebyen, laprèv, ou pa wè Kolonbyen, de Kolonbyen ke ou pa konn kisa yo vin fè, yo rantre an Ayiti konsa. E nou konn trè byen Kolonbi, nou pa pote jijman, men nou gon ide. Ah, nou gon ide sèten, nou pa konn ki moun yo vin tiye. Vwala. Antouka, mwen menm sa m t ap atire atansyon nou, ke se swa pa komite a, e fouy pa ka fèt apati de midi. Sa se yon rans sa ye. Sa se blag, se blag. Antouka, nou pral, nou pral, nou pral verifye enfòmasyon sa pou nou wè si yo kapab korije sa. Mèsi anpil. Super. Se te yon plezi. Mèsi. Bye bye. Vwala. Donk, medam, mesye, mwen menm pral kite nou avèk, m pral pèmèt nou vwayaje san ke nou pa achte tikè, n ap antre nan peyi nou, peyi pa nou an, peyi sa ke nou gen espwa ke l ap chanje an. Ebyen, Bon mwen pran. Bon mwen pran ekstrè sa pou nou medam mesye. Vwala. Son mèvèy. Men chit sa ki chit kòman l rele? Vwala, bon m pran ekstrè sa pou nou. Sa son youn nan chit, youn nan bèl chit ke nou genyen anndan peyi an, ke anpil moun pa konnen. Nou pati pou. Son mèvèy. Men chit sa ki chit kòman l rele? Chit sa rele Divezen? Son Divezen. Chit sa rele li menm. Chit sa di. Men moun pa vizite la fasil non. Non, moun pa vizite la fasil. E si yon moun gen bezwen l, nou konn nou menm e nan zòn nan nou fèt, e nan zòn nan nou leve, nou konn mennen moun nan al vizite l. Men l pa fasil pou vin la tou. Li pa fasil pou vin la e pou vin ladan tou. E si w pa konn naje tou, si w pa konn naje tou, kòm sa se, ou pa ka vin ladan tou, fòk se nan dlo. Fò m rive pre l, fò m ta Fòk se nan dlo pou pase. Se nan dlo pou pase. Kote w pral pase la? Pou al ladan. Se anlè, anlè nèt m ap pase. Anlè ki bò? Anlè wòch sa yo m ap pase nèt. Ou pa vle pase la? Non, m pa pase. Waw gad yon bote mesye. Ekstraòdinè. Mwen pa twò anvi la la pi La pi bèl pase so Matirin monchè. La pi bèl pase so Matirin. Yeah. Paske tranbleman de tè a vin kraze so Matirin li fèl vin yon ti bagay. Yon ti branch tou piti menm. Waw. Moun pa vin vizite la fasil? Non, non, non. Moun pa vin vizite la fasilman menm non, akoz de pwoblèm wout lan. Moun pa konnen sa la toujou. Moun pa konnen. E si yon moun gen omwen, yon moun ki ta omwen, ki ta goumen konn li lontan, pou moun avè w omwen pou ta mennen l la. Wi, pou ta mennen l la. Men, men sèl moun nan zòn nan k konnen l. Wi, sèl moun nan zòn nan k konnen l. Sèl moun nan zòn nan konnen l, aprè sèl ou menm m konnen ki rekonèt li la kounye a. Wi, kounye a bon. Mache lwen m konnen l. M gen enpresyon gen menm moun Kanperen la k pa konn sa non. Non, non, moun Kanperen pa konn sa. Vwala medam mesye men richès men richès peyi a wap gade lèzòm ki bezwen pran pouvwa ki pa konn anyen nan anyen ki kite sa ap gaspiye la dyaspora degaje nou m kite nou al reve sou sa maten an la pou pa di ou menm ki petèt pral kouche bon maten se te yon plezi babay. A plus tard.